pwofite pou m di nou mèsi, mèsi a nou chak ki abòne ansanm avèk chanèl la pou semèn nan. Jodi a la, Nizlove tag mwen nan yon challenge, m te asepte challenge la. Lwil koko a pou n pase sou po nou, cheve nou tou, tout sa se pou po nou. Nou kapab fè l nou menm, nou pa oblije kòmsi al achte l, gen ti bagay sa yo nou kapab fè l jis ke pou nou gade kò nou pwòp, pou nou gade cheve nou, vizaj nou pwòp. Epi, senkyèm nan, senkyèm nan pa pou timoun, senkyèm nan se teste, panse a teste de nouvèl pozisyon avèk votre moitié. Nou menm ki gen moun nou, konprann? Sa se bon moman kounye a la pou nou teste tout pozisyon ki vin nan tèt nou, san ke nou pa gen anpechman nou, nou gen kont tan nou. Si nou pa vle fè l, se pa bout ki anpeche nou fè l. Nou kapab teste tout pozisyon ki genyen. Nou kapab teste tout pozisyon ki genyen pandan moman sa, paske nou gen tan, se pa tan k pa manke nou. Menm si gen moun ki al travay, gen moun ki al travay, men nou gen tan. Pwofite, mezanmi, yo di nou pwofite, gen anpil bagay ou kapab fè. Pwofite. E anplis, nou menm tou ki pa t gen tan pou n pase ansanm avèk fanmi nou, travay pa t ba nou tan, chak jou nou leve n al travay, se byen ta, fatige, dòmi, leve menm jan, se woutin nan. Pwofite, pase ti tan antre fanmi nou, bay love la antre nou, ou konprann. Mèsi ansanm avèk Nizlove ki te lanse challenge lan. E m espere ke lòt moun yo lage pa yo a. Mwen menm se 5 bagay sa yo ke ou kapab fè pandan ou nan karantèn nan la. Nou nan karantèn nan, se 5 bagay sa yo nou kapab fè. Ok, pa bliye kontinye pataje videyo e envite fanmi w, zanmi w a abòne ansanm avèk chanèl nou yo. Pa m nan ki se Dadlal Assouma. Pa Nizlove la ki se Nizlove. Ba nou love la, sipòte nou. Nou kapab ale pi lwen. Ok, tchaw tchaw. Mèsi tout moun. Bizou bizou.